pwoblèm. Ta sanble mango yo pouri sou tèt Dimitri Vorbe. Peyi Lèzetazini resi bay pou ki rezon yo arete Dimitri Vorbe. Selon sa Depatman Deta ameriken an fè konnen, rezon ki lakoz yo fouke Dimitri Vorbe anba kòd, se paske yo wè prezans Dimitri Vorbe reprezante yon menas pou peyi Etazini vi ansanm avèk aktivite l konn mennen ann Ayiti. Ki aktivite? Yo jwenn ke l konn sipòte gang Viv Ansanm nan peyi Dayiti e finansye plizyè gwoup moun pou destabilize peyi Dayiti. Donk tout kraze brize nou wè ann Ayiti yo, bandi ap tire tribò pa bò, bandi ap mete moun deyò lakay yo, ebyen Dimitri Vorbe ta sanble gen men l tranpe nan tout kraze brize sa yo. Donk Depatman Deta ameriken an fè konnen si peyi Dayiti ki se peyi w, w ap finanse gang, w ap sipòte gang, w ap ankouraje moun kraze l, donk Etazini menm ou pral fè menm bagay lan, ou pral met zam nan men ti jèn yo, ou pral mache.